Bonjour! M fè videyo sa pou m reponn yon paran ki te kòmante. M ap di paran sa mèsi, e menm si se pa istwa l, se pa pou li, men li ap gade lòt moun tou, li ap gade lòt fanmi, lòt timoun, se byen. Mèsi paske w kòmante, mèsi pou kouraj ou. Kesyon l te poze a se, kisa ki fè gen yon laj timoun nan rive, li toujou gen tandans bay paran l kou? N ap pale, an nou kòmanse avèk timoun ki renmen fè sa plis yo, ke se timoun ki nan laj 1 an edmi a kontinye. Timoun sa yo, sa k fè yo fè sa? Rezon an senp, se paske timoun nan pa konn byen, l pa konn mal. Lè nou gade laj li, se paske l pa konn byen, l pa konn mal. Pafwa, li fè sa paske li ap jwe. Men, ou menm ki paran, ou dwe etidye timoun nan pou wè, èske se paske l an kolè ki fè l ban m kou, oubyen se paske m tape l, li retape m tou. Paske, pafwa lè timoun nan ou tape l, li retape w, se paske pou li, li pa konnen sa l fè a. Kounye a, lè l fè w sa, w ap di l non. W ap di l non. Yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, ou ka ba l yon ti pinisyon, paske menm si l nan laj sa, li konnen, si ou ba l yon ti pinisyon, l ap konnen se pini w pini l. Ou konprann mwen? L ap konnen se pini w pini l. Kounye a, sa k fè sa pafwa? Pafwa, lè fi la ansent, lè fi la ansent, li konn tande kèk pawòl. Li konn ap gade kèk bagay kòmsi kèk moun ki ap fè agresyon sou moun. Lè timoun yo nan vant, timoun yo se yon moun tou, se yon vi ki nan vant ou. Se sa ki fè, aletranje lè fi la ansent, medsen yo toujou bay paran yo yon liv pou anseye yo pou kòman pou yo aji lè avèk timoun nan pandan l nan vant. Liv sa toujou gen konsèy kote pou papa a, manman ap pase men sou vant li e pou l ap chante kouna pou timoun nan. Sa vle di pou l ap chante ti chante, chante timoun pou timoun nan. Pou ap pase men nan vant li. Yo, liv sa a gen ladan l tou, kòman pou nou ap pale ak timoun yo, menm si yo nan vant, ap ba yo tande mizik, menm si yo nan vant. Sa k fè sa? Ou te ka di medsen sa yo, doktè sa yo, moun sa yo, moun sa yo fou, oubyen yo bagay, non. Se paske se yon vi, timoun nan gen konesans pandan l nan vant ou an. Si ou fè sa pou li pandan w grandi l konsa ak tout lanmou sa yo, l ap grandi ak lanmou sa a. L ap grandi ak tandrès sa a pandan l nan vant lan. Se depi nan vant ou fòme pitit ou. Pa neglije. Gen kèk Ayisyen aletranje, malgre medsen yo ba yo liv yo, yo ba yo pou yo ba koute, bay timoun yo koute mizik nan vant, yo pa fè sa, yo neglije. Men menm, m ankouraje nou pou nou mete sa, pou nou mete sa an priyorite, paske sa bon, sa enkli anpil, anpil nan edikasyon timoun nan depi nan vant. Sa vrèman bon pou nou toujou bay timoun yo tande mizik yo ban nou pou nou ba yo tande a, e li, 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 epi chante, chante, nou dwe chante pou timoun yo, l ap vrèman bon pou timoun yo, sa enkli nan tanperaman timoun nan pral genyen demen. Nou tande? Kisa ankò? Lè fi la ansent, li pa bezwen ap goumen ak mari l. Mari l pa bezwen ap goumen avè l. Li ka nèk renmen fache, epi timoun nan, li menm l ap tepe tanperaman sa a tou. L ap tepe l. Konsa tou l ka pa renmen fache, epi li toujou kote moun ap fè bri, moun toujou wo, y ap di vye pawòl. Epi timoun nan, ou ka wè, pandan ou te gen yon timoun nan vant, ou te rete yon kote, moun ap di vye pawòl, epi ou kite kote a, lè timoun nan vin ap grandi, ou tande li kòmanse ap pale, ou tande l di vye pawòl la, w ap di, o bon, mwen m pa janm di vye pawòl sa. Èske se nan gadri a oubyen? Non! ansyen kote w te rete a, li te tande pawòl sa depi nan vant. Wi, li te tande l depi nan vant. Sa vle di, souvan, tanperaman timoun nan genyen, konpòteman timoun nan genyen nan 1 an, 1 an edmi yo, se nan vant, depi nan vant yo pran yo. Mwen konseye nou, mwen ankouraje nou, e pa neglije, sitou paran aletranje yo, pa neglije liv yo ban nou nan, matwòn nan ban nou an, pa neglije liv sa yo, pa neglije bay timoun yo tande mizik yo, fè sa, l ap bon pou timoun nan, l ap grandi mye. E l ap gen yon konpòteman ki mye. Li p ap meyè, men l ap mye. E paran Ayiti yo, si nou tande videyo sa, l ap sèvi nou tou. L ap sèvi nou tou. E pase ti mizik pou timoun yo, pase men nou toujou karese vant nou, toujou ap pale avèk timoun yo nan vant, di yo nou renmen yo nan vant, di yo konbyen n ap tann yo, e nou pa ka tann yo fèt pou nou jwe avè yo. L ap bon pou nou. Evite rete kote moun k ap di betiz. Evite gade kèk bagay ki pa twò apwopriye nan sosyete a, kòmsi sosyete a pa twò ankadre, evite gade yo nan telefòn nou lè nou ansent. Sa ap ede nou pou timoun yo gen yon ti konpòteman ki plizoumwen lè yo ap grandi. E mwen pa di, pafwa paran an konn fè tout sa, bon, sa ka rive. Men, e sa ka rive timoun nan yon ti jan devye. Men, se yon lit. Ou konnen se yon lit. Ou dwe kontinye. Kontinye lè timoun nan fèt. Gen moun ki konn bat timoun yo lè yo ti bebe. Pa ba yo kou lè yo ti bebe. Jwe avè yo pito. Ti bebe se jwe l mande pou jwe avè l. Li pa mande pou ba l kou. Silteplè, pa ba yo kou lè yo ti bebe. Lè yo gen 1 an, 1 an edmi, yo kòmanse ban nou kou. Jan m sot di nou avan, aprè yon kantite fwa nou ka ba yo yon ti pinisyon, nou konnen y ap ka sipòte. Gen anpil fwa, lè nou di pinisyon, pinisyon pa sèlman ba timoun nan kou. Ou konnen sa deja. Chèche lòt ti bagay nou konnen si nou entèdi timoun nan fè, l ap fè l pa fè yon lòt bagay, fè sa. Tankou si nou di konsa, bon, si w ban m kou ankò, m p ap ba w ji, ou konnen l renmen ji, ou di m p ap ba w ji. Kounye a, li ba w kou, ou pa ba l ji. Lè sa a, w ap gade reyaksyon l epi konsa, w ap wè kòman w ap pini timoun nan san w pa ba l kou. M pa di pa bay kou menm menm menm, m redi sa, menm nan peyi kote k gen lwa, yo fè ti tape timoun yo. Kounye a, ann pran ka de timoun ki gen 13, 14, 15 an ki leve men sou paran l. Se paske depi nan piti lè l te konn fè sa, paran l pa te janm ba l pinisyon jis pou yo te retire sa nan men l. Se sa k fè sa. E eseye mete sa m di yo an aplikasyon, l ap bon pou nou. Mèsi, mwen renmen nou. Mwen kontan anpil, anpil, anpil avèk nou. Mèsi.